Viktwa se youn nan gran siy ki fè fyète chak moun k ap viv nan mond lan. Konsa tou, li se yon gran mak ki pote souri ak kè kontan lakay anpil moun ki t ap mennen yon lit, yon konba, konsa tou, ki te patisipe nan yon konpetisyon. Aprè konba, aprè batay la, jodi an, y ap selebre. Gen de fason yon moun ka ranpòte yon viktwa. Premyè fason an se viktwa ou pran avèk vyolans. Dezyèm fason an se viktwa ou pran avèk jistis. Avan m pataje plis detay ansanm avèk ou, si w apèn tonbe sou chanèl la, mwen envite w fè sa kounya si w potko abòne. Abòne, like, kòmante. Nan fen videyo a, pataje l avèk tout zanmi w yo. Vi a se yon konpetisyon ki pouse w avanse chak jou jiskaske w rive jwenn sa w t ap chèche a. Men konsa tou, se pa tout konpetisyon ke ou menm w al patisipe, paske chak moun pa ranpòte viktwa menm jan. Gen moun pou l ranpòte viktwa, se vyolans pou l fè, se egzekite moun ki te nan menm kous ansanm avèk li pou l santi l alèz, pou l kapab ranpòte viktwa. Viktwa yon moun pran avèk vyolans, menm si l ap selebre, men anndan l gen yon tristès, anndan l gen yon chagren, paske pou l te pran viktwa sa, se yon frè l, yon sè ke l te fè san koule pou l te kapab ranpòte viktwa sa. Vyolans lan, li pa rete konsa epi l parèt sou ou. Non, gen yon bagay ki pwovoke vyolans lan. W ap wè ke anpil fwa, nan yon konpetisyon, youn nan bagay ki konn pwovoke vyolans lan, se kantite kòb yo mete pou ganyan anndan konpetisyon. Gen moun anndan konpetisyon, otomatikman li tande gen milyon anndan konpetisyon, li prè pou l fè sakrifis, li prè pou l fè tout sa k vini pou moun ki anfas li a pou l voye egzekite l. Se pa tout konpetisyon w al patisipe, se pa tout konkou w al antre tèt ou san ke w pa kesyone ki moun ki nan konpetisyon an. Paske gen moun otomatikman li nan konpetisyon fòk gen san koule pou l kapab ranpòte viktwa. Vwala ke ou menm, se ou menm ki pral anfas moun sa, epi sa w tande a, lavi w pase mal. Paske konpetisyon sa, ou pa t dwe al ladan l. E sa fè, avan w al nan yon konpetisyon, ou dwe gade ki moun ki nan konpetisyon an e kiyès k ap òganize konpetisyon an pou w pa pase mal anndan konpetisyon an, ki trè enpòtan. Dezyèm bagay, se viktwa ou pran avèk jistis. Lè w pran viktwa avèk jistis, li fè fyète w, li fè valè w anndan sosyete a. Li fè moun gade w yon lòt jan, rezon, paske ou te envesti tèt ou, ou te envesti tout ou menm anndan konpetisyon an jiskaske ou rive genyen batay la. Gen de eleman ki eksplike sa. Se disiplin ak motivasyon. Disiplin nan se yon ansanm de prensip, ansanm de règ, ansanm de lwa ki yo etabli anndan konpetisyon an, ke chak moun k ap vini pou patisipe, yo menm yo dwe respekte règ jwèt la. Disiplin nan pèmèt ke ou travay sou tèt ou pandan w anndan konpetisyon pou konnen kisa w dwe fè e kisa w pa dwe fè anndan konpetisyon. Pa gen konpetisyon san disiplin, pa gen konpetisyon san prensip. E kèlkeswa moun ki anndan konpetisyon, li respekte tout prensip ki genyen anndan konpetisyon si l vle ale pi lwen. Dezyèm eleman an, se sa nou rele motivasyon. Motivasyon se motè lavi w. Se li menm ki pou pèmèt ke ou rete anndan konpetisyon an pou w kapab rive genyen batay la. Kèlkeswa konpetisyon an, si w pa motive ladan l, ou p ap rive lwen, paske ou pa t motive. Motivasyon, li egzije w travay plis sou tèt ou, li egzije w fè plis efò pou w kapab rive kote ou menm ou dwe rive a. Motivasyon, li depann de jan w te prepare tèt ou. Si se lè w rive nan konpetisyon ou pral prepare, ou kapab echwe. Men motivasyon, li pèmèt ke pou w prepare w avan, aprè pou al patisipe nan konpetisyon an. Gen moun, se lè jou a rive, se lè sa li fè tèt li cho, epi l al patisipe. Se menm jan yon elèv lekòl, l ap tann lè jou egzamen an rive, se lè sa l lage tout kò l nan ratrapaj. Epoutan, li te genyen tout yon tan devan l, lè pwofesè a t ap travay ansanm avèk li, li pa t janm chita vrèman pou l te pote atansyon avèk chak grenn bagay ki t ap distribiye nan klas la. Se lè egzamen an rive, yo lage kò yo nan ratrapaj, epi yo menm y al konpoze. Si se konsa li ye, nou t ap tou rele lekòl yo lekòl ratrapaj, yo pa t bezwen fè timoun yo al pase yon tan lekòl, tann lè ratrapaj la rive, oubyen tann lè egzamen an rive, mete yon 2 mwa ratrapaj, epi yo men y al konpoze. Lekòl se yon konpetisyon, soti nan yon lòt klas ale nan yon lòt klas, Men se elèv ki konpetan, se elèv ki pi motive a, se li menm k ap pase, se li menm k ap genyen viktwa. Sa konn pote rayisman bay elèv ki pa vle fè efò a. Tip de elèv sa yo, yo menm, menm lè pwofesè ap travay nan klas, yo p ap swiv kou, y ap fè dezòd, lè yo sot lekòl, yo p ap travay. Kou egzamen leta prèske rive, yo lage kò yo nan ratrapaj. Yo panse ke yon mwa ratrapaj ka fè yo pase nan egzamen leta. Motivasyon se yon preparasyon ki fèt avan ki pral pèmèt ke ou bay rezilta ke ou menm w ap chèche a. Pa gen viktwa san disiplin, san motivasyon. Si w vle ranpòte viktwa vè jistis, ou bezwen yon moun ki disipline, se pa sèlman pou se yon moun ki disipline, men fòk ou se yon moun ki motive. Disiplin atire viktwa a, men motivasyon fè w genyen viktwa a. Viktwa ou pran avèk vyolans, menm si w ap selebre l, li kite yon chagren nan kè w. Paske se avèk vyolans ke w te pran l. Men viktwa ou pran avèk jistis, li kite yon jwa nan kè w k ap debòde maten, midi, swa. Mèsi paske w te pran ti tan sa pou te gade avèk mwen ti videyo sa. Se te avèk ou, JJD de Comedian.